Nèg yo mechan, nèg yo mechan. Nou t ap tande sla, genyen Marjorie Brunache, li menm ki te nonmen minis dè zafè etranjè, li te bò kote pa l tou bay demisyon l e selon enfòmasyon ke n genyen nan jou k ap vini la yo, gen lòt minis ki pral demisyone. Ki avni gouvènman sa a genyen? Èske yo pral oblije soti yon lòt arete pou yo nome yon lòt gouvènman? Èske Fritz William Michel, misye Parleman an pral finalman vote l? Nou pral wè sa toutalè. Genyen skandal sa ke nou te pale yè swa sou li, Onondieu Louis. Nou te lage yon videyo yè swa kote nou te titre l Yo bare Onondieu Louis nan vòlò. Enben, Onondieu Louis, senatè sa, li reyaji. Fas a skandal la, li reyaji. Li fè konnen li pa gen anyen pou l wè ak sa k ap di la yo. Li voye te byen lwen akizasyon Fondasyon Je Klere ke Marie-Yolène Gilles ap travay ladan l, kote ke l atake Marie-Yolène Gilles, li atake DCPJ ki, selon li menm, ap fè yon travay politik. Toujou nan menm afè sa, genyen senatè Patrice Dumont. Nou jwenn yon korespondans ke senatè Patrice Dumont ta adrese ak biwo Sena, notaman ak prezidan Sena ki se Calmurat Cantave. Nan korespondans sa, senatè Patrice Dumont, li ta mande pou senatè Cantave, prezidan Sena, pran dè dispozisyon pou yo kapab revoke madam Casséus ki enplike jiskozo nan dosye sa. Toujou nan dosye sa, dosye Onondieu Louis sa, dosye kòripsyon sa. Nou sonje DCPJ te arete 3 nan konsène yo, 3 moun ki ta sipoze ap travay pou Onondieu Louis, selon tout dènye enfòmasyon ke k ap sikile sou rezo sosyal yo ak nan medya yo, puiske mesye dam sa yo, bon, mesye sa yo, yo te arete yo pandan ke yo t ap sot fè yon tranzaksyon nan yon bank nan kapital la. Enben, mesye sa yo genyen yon jij ki rele jij Petit Papa. Jij sa, li gentan libere mesye yo. Nan moman n ap pale la, mesye yo, yo lib, alòske dosye a, yo fèk gon ògàn, gon antite nan DCPJ ki fèk transmèt li aprè ankèt li bay DCPJ. Èske yo pral bay komisè gouvènman? Èske yo pral arive arete mesye sa yo pou yo vin reponn kesyon lajistis ankò yon fwa pou yo pèmèt ke ankèt la apwofondi? Nou pral wè sa toutalè. Epi aprè midi a, anpil kout zam chante nan Pòtoprens, mesye Vilaj Dedye yo, mesye Arnel Joseph yo, yo frape nan Pòtoprens ankò yon fwa aprè midi a. Genyen yon polisye ki ap travay nan kò ponpye a, enben, misye li tonbe anba bal. Se premye polisye nòmalman ki mouri lè de Normil Rameau, nouvo direktè polis nasyonal la. Epi genyen Joed Shoodly, nou konn tande pale de misye, misye kondane la nan peyi Etazini. Gen yon jij ki kondane misye. Nou sonje an 2018, yo te arete Joed Shoodly paske misye t ap fè anpil videyo lage sou rezo sosyal, te vin avèk slogan nou pa egare, ap montre kòman l t ap byen viv, kòman l t ap byen mennen. Men an reyalite, dèyè byen viv sa, dèyè byen mennen sa, gen anpil zak sal ke Jade Shoodly li t ap regle. Enben, yon ane pli ta, genyen yon jij ki kondane Jade Shoodly. Jade Shoodly ki rekonèt ke l ta patisipe nan yon seri de move zak, nan move zafè, nan vye trafik, etsetera. Enben, yo kondane misye. Nou pral vin ak sa pou nou toutalè. Pa bliye abòne w avèk chèn YouTube la si w poko fè l. Pou abòne w avèk chèn YouTube sa a, ale akote non chèn nan dwat, n ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, tou depandamman de konfigirasyon telefòn nou an. Just klike sou li epi gen yon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la tou. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon a chak fwa ke nou poste yon videyo. Ann vini avèk enfòmasyon yo. Gen Pradel Henriquez, misye yo te nome l kòm minis kominikasyon nan gouvènman Fritz William Michel la. Ebyen misye aprè midi a li poste sou Facebook j'abandonne le poste. Sa vle di misye li demisyone, li swiv ansyèn minis nome sa ki se madam Brunache ki li menm te nome minis dè zafè etranjè ki te deja bay demisyon l semèn ki sot pase la. Kisa k ap pase nan gouvènman an? Poukisa moun sa yo ap demisyone konsa? Sachan ke Pradel Henriquez li gentan genyen dechaj, donk se pa ta pwoblèm dechaj ke l ta genyen. Men li deside li demisyone. Èske se reflechi ke y ap reflechi, yo wè ke yo pa. pa ka antre nan gouvènman an? Antouka, se de kesyon ke anpil moun ap poze. Men, ce qui est certain, c'est que Jovenel Moïse, jodi a, li an trè grand difikilte. Kote ke anpil ansyen alye oubyen anpil alye l ap kite l, men ankò, li gen plis difikilte menm pou l nome yon gouvènman pou ede l dirije peyi a. Aprè Pradel Henriquez, nou konnen gen de minis ki ap prepare la pou yo bay demisyon l e si l pa fèt semèn sa a, apati de semèn pwochèn, gen yon lòt arete ki sipoze soti, ki pral soti, selon enfòmasyon ke n genyen, pou yo kapab nome lòt minis an ranplasman, an ranplasan, wi, an ranplasman minis ki bay demisyon yo la. Paske, kout ke kout, Jovenel Moïse, li vle gen yon nouvo gouvènman nan tèt peyi a. Aprè Pradel Henriquez, jan n te di l toutalè a, genyen Onondieu Louis ki o kè de yon skandal. Skandal sa a, ebyen, yo akize Onondieu Louis. Pa bliye, Onondieu Louis se kestè, misye li se kestè nan Sena a. Ebyen, Onondieu Louis, misye ta enplike nan yon bann zak la, zak de détournement, de blanchiment d'argent, et cetera, avèk yon seri de moun ki ap travay bò kote l. Ebyen, Fondasyon Je Klere, aprè ankèt sa ke BAF fè, kote l mande pou lajistis apwofondi ankèt yo, pou yo konnen konbyen kòb ke Onondieu Louis li posede, pou yo konnen antrepriz sa, Rent-A-Car, èske antrepriz sa egziste, li kote BAF mande pou yo aji kont madam Casséus, ebyen, Onondieu Louis konsène a Marie-Yolène Gilles, kòman li t ap bay enfòmasyon an? Ou sonje nan yon operasyon lapolis te fè nan yon sikisal Unibank nan Petyonvil. Enben, rapò sa a, se tout sa ki te kache yo, ki yo pa t janm te vle sòti yo, ke Fondasyon Je Klere nan mache chèche, nou rive jwenn eleman denfòmasyon nou pataje avèk gran piblik la. 5 out ane sa a, gen yon dam ki rele Cassandra Jean ki pran mal kouraj li avèk tout ensekirite, tout malè ki plonje sou tèt li, li deside al pote plent nan DCPJ. Poukisa l al pote plent? Genyen yon anplwaye paleman ki rele Jimmy Fervil ki di li, paleman ap bay sibvansyon, nou gen antre lekòl e ke m ap ede nou, n ap jwenn sibvansyon 5000 goud. Li egzije yo sèlman pou y al fè yon kanè bank a de, se ke yo fè. Jimmy tou di yo kanè bank lan se mwen menm k ap kenbe l. E dayè dam nan di, e m ap site, se menm Jimmy an ki te prete l 10 000 goud pou yo te kapab al ouvè kanè bank lan. Lè y al ouvè kanè bank lan, lè yo rete, yo gade, yo wè se yon pakèt gwo kòb k ap monte sou kanè bank lan, epi annik rele yo vin al fè tranzaksyon. Ki tranzaksyon li ye? Se retrè ke y al fè. Retrè a, kisa pou yo fè avè l? Pou yo voye l sou kont yon swadizan rent-a-car. Mentnan, lapolis li menm, li mete akselerasyon dan lirjans, l al sètòp moun yo nan sikisal Unibank lan e li arete plizyè moun. Pami moun yo arete a, ou jwenn Nelson André, ou jwenn yon polisye ki rele Auguste, epi ou jwenn lapolis avèk Jimmy. Lapolis arete 3 moun sa yo, li mennen yo nan DCPJ. Alò se, pou nou raple w, se André Auguste, Anel Nelson ke yo pran avèk Jimmy. Lè yo pran yo mennen yo nan DCPJ, moun sa yo pale. DCPJ li menm ki sa l fè? Li fè on rapò, li defere moun sa yo bay komisè gouvènman an. Lè l voye moun yo bay le parquet, li, nan konklizyon rapò dankèt li, aprè l fin tande tout moun sa yo, li di, e nou pral site ba ou. DCPJ mande fò yo jwenn egzistans fizik Revelasyon Rent-A-Car, paske se sou kont sa a tout kòb yo te ale. Yo mande pou yo idantifye kontab piblik la ki delege nan Sena a oubyen nan Paleman an. Epi, fòk mwen di w tranzaksyon sa yo se de tranzaksyon k ap fèt lontan. Lapolis mande, alò DCPJ, li mande pou tout moun ki benefisye yo, fò yo prezante devan lajistis. Paske gen yon latriye chèk ki ap sikile, tout chèk yo, se kòb Leta k al pase sou de kont prive e ki pral devide nan Revelasyon Rent-A-Car. Mentnan, lapolis mande tou, ki fonksyon Ismic la li ap okipe anndan Sena a? E yo mande tou pou yo mennen an eta Marie Mirlande Georges bay lajistis, paske Marie Mirlande Georges la se sekretè paleman an ke li ye. anplwaye Pòdemò, menm si w mande yo konbyen fwa li desann nan ane a, yo pa menm ka konte. Men alòske li gen yon biwo lakay li, kote tout gwo tranzaksyon nan non Pòdemò, se la se ap fèt. Donk, lapolis arete Jimmy Fervil, André Nelson, eskize mwen, Anel Nelson ak André Auguste, li voye yo bay lajistis. Donk, tranzaksyon ki fèt yo, se pa ti tranzaksyon piti ki fèt. Se de gwo milyon de goud ki sòti nan trezò piblik la, ki sòti sou kont palman ayisyen an, ki ale sou Revelasyon Rent a Cop. Revelasyon Rent a Cop la, pou kiyès li ye? Se pou Ismith Choute ke li ye. Kiyès Ismith Choute ye? Se chèf kabinè kestè a, Onondieu Louis. Se li menm ki ouvè konpayi de location de véhicules la e ke yo lwe yon pakèt machin ak palman ayisyen. Donk, jodi a, nan monte desann Fondasyon Je Klere ap fè, lè nou rive sur le terrain, nou rive konfime ke Ismith Choute lan se chèf kabinè kestè Onondieu Louis, yon pa, e ke adrès Revelasyon Rent a Car la jodi a, se yon depo bwason gazez ki ladan l. Nou menm nou kwè pèp ayisyen an gen dwa a la vérité et toute la vérité. Li gen dwa pou yo lajan ke yo vòlò a, fò yo remèt li. Se pou sa, nan rapò sa a, nou mande lajistis pou li degaje l, ranmase karaktè l pou l pini tout otè avèk konplis yo de zak koripsyon sa yo. FJKL envite Sena Repiblik la pou l trase yon egzanp, pou li pa transfòme Sena a, pou li pa transfòme l an repè de bandi e de kowonpi, pou li pa transfòme iminite an enpinite ak de privilèj pèsonèl. Kesyon nou mande tou nan rapò a, kiyès ki Ismith Choute la ki al ouvè rent a car sa nan Sen Lwi di Nò? Epi ki rapò Ismith genyen avèk kestè a? Fòk yo kapab jistifye tout kòb palman, kòb yo di yo pran pou yo fè sibvansyon nan kesyon lekòl, alòske ou konnen menm jan avè m, gon pakèt paran kanè timoun yo toujou rete nan lekòl yo, paran sa yo pa konn ki sen pou yo rele ankò pou yo voye pitit yo lekòl, alòske kòb chodyè a li monte sou non paran, men se de moun yo fè al fè kanè bank epi pou kòb yo tranzite pou l ale sou kont Revelasyon Rent a Car. Nèg yo mechan. Nou t ap tande madam Marie-Yolène Gilles ki t ap prezante an kèlke sòt rapò sa ke Fondasyon Je Klere, fondasyon ke l fè pati a, t ap mete deyò sou skandal sa ki ap domine aktyalite a depi pratikman 24 è. Se non de senatè Onondieu Louis, bò kote pa l, li reyaji. Nou pral fon la, gen senatè Patrice Dumont ki sanble enève oubyen ki toujou enève lè jan de bagay sa yo ap pase nan palman. Patrice Dumont mande Sena a pou yo revoke madam Casséus ki se yon fanm ki aparamman trè enfliyant nan palman ayisyen an. Senatè Patrice Dumont, li deklare ke plis de tèjivèsasyon, pa sipoze gen tèjivèsasyon nan dosye sa ankò, il faut immédiatement révoquer l'employé Marie Milande Georges dit Madame Casséus, paske twòp kòripsyon ap pase nan Sena. Patrice Dumont, li ta sanble li favorab pou yo revoke madanm sa nan Sena Repiblik la. Jij Petit Papa, jij sa li libere 3 mesye ki te arete, ke DCPJ te arete nan bank sa pandan ke yo t ap sot fè yon dènye tranzaksyon avèk madanm ki denonse yo a. Donk, jij Petit Papa, li libere yo. Alòske dosye a, se yon dosye ki devan lajistis, k ap fè, ankèt ap fèt, enstriksyon ap fèt, etsetera. Lajistis nan peyi Dayiti, gen anpil move grenn, fòk nou debarase nou de moun sa yo, si nou vle veritableman gen yon peyi k ap avanse, paske, jan n souvan di l, pa gen peyi ki mache san lajistis. Nan sans sa, gen yon polisye ki mouri paske mesye yo, yo te pran daso yon machin ponpye ki t ap pase nan zòn nan e nan echanj, bon, pa gen echanj de tir, nan tir ke yo t ap fè sou, an direksyon de polisye yo oubyen an direksyon de machin ponpye sa a, ebyen, polisye sa a ki ap ki se on sapè ponpye, misye li tonbe anba bal bandi yo aprè midi a. Mesye yo tèlman pa gen nivo, yo pa konprann ke yo pa sipoze tire sou ni anbilans, ni machin ponpye, piske ponpye a, se petèt yon mezon k ap boule, se petèt yon moun ke l pral sove. Donk, ou sipoze kite machin ponpye a regle koze l. Nan menm sans sa, fòk nou di w bandi yo, yo vòlè oubyen yo detounen plizyè machin ki t ap pase nan zòn nan. Dènye nouvèl pou n kapab kite w, gen Judge Shoodly, zanmi sa. Bon, pa zanmi, paske misye pa zanmi m, m pa ta bezwen moun konsa kòm zanmi m tou, piske depi se yon seri de moun ki nan move zak, mwen menm m pran distans mwen avèk yo, kontrèman avèk yon bann jèn gason, jèn fanm, lè w wè yo sou Facebook, se moun sa yo ke y ap venere tout lasent jounen. M sonje, m wè gen anpil ki konn ap kòmante anba yon seri de bagay Judge Shoodly poste, kote y ap di, o, gen tout kòb sa yo, poukisa w pa vin envesti an Ayiti? Wi, l gen tout kòb sa yo, men èske w konn kote l fè l? Dans la mesure où gen anpil nèg k ap viv Ozetazini, mache fè djòlè sou Facebook, k ap met kòb, etsetera. Mande yo ki diplòm ke yo gen nan men yo, èske yo gen yon diplòm nan men yo, ki kote yo etidye, kisa y ap etidye, oubyen e ki kote y ap travay. Si w poze yo tout kesyon sa yo, m kwè ke se kòm si w te joure manman yo. Paske se pa de kesyon ke y ap aksepte w janm poze yo. Donk, lè n pa konnen ki kote yon moun jwenn lajan l konsa, pa fè lanbisyon pou li. Ebyen, nan sans sa, Judge Shoodly ki, an 2018, t ap mache fè yon seri de videyo, nou pa egare, nou pa egare, l ap montre kòman l ap viv nan liks. Ebyen, n sonje sa, yo te arete misye an 2018, yo te akize l kòmkwa l t ap patisipe nan sa k pa sa, trafik dwòg notamman. Ebyen, misye, li finalman jwenn santans li, yo kondane misye e misye aktyèlman la a, selon tout sa k ap sikile sou rezo sosyal yo, selon de dokiman ke n konsilte tou sou sit, kèk sit nan peyi Etazini, nou wè ke efektivman misye yo kondane l, e yo kondane l la, epi bon, malgre nou wè pèn nan, li pa pral pase twòp tan nan prizon, men piske sistèm ameriken an se pa yon sistèm ke mwen menm mwen konprann, mwen metrize, m p ap rantre nan detay, men sèlman sa n kapab di w, misye yo kondane l pou trafik, move trafik, trafik dwòg, e misye aktyèlman la, li ta sipoze nan prizon. Li ta sipoze nan prizon. N ap vin avèk tout lòt enfòmasyon pou ou. Depi enfòmasyon yo la, depi enfòmasyon yo tonbe, n ap pote yo pou ou imedyatman. Se poutèt sa n ap mande w pou abòne w avèk chèn YouTube sa a.